Yo nan kay lan. Sa k ap fèt fanmi, kòman vibe la ye? Nou konn jan bagay yo ye deja. Nou nan kay lan. Nou prezante pwodui an, ou wè sa m di w lan. Yeah, so nou wè yon pwodui ki se Ding Ding Dong. E kay la ki gen vibe, e ki gen vibe k ap mennen yo la, e yon afro melanje avèk yon plizyè bagay, ou konprann? So ki bò vibe sa soti? Vibe pa m yo soti an rèd, paske ou konnen se king of the melody, ou konprann sa m di w la. Ok. E Freeway, nou pral fè yon ti bagay rapid, li p ap twò long non, men nou pral fè yon ti istorisite. Freeway, ki bò w soti pou tonbe la? Èske mizik se yon bagay pou moun vin gwo fè, se yon bagay depi w piti? Èske Freeway se yon nèg isi? Yon ti bagay tou kout, ou konprann? Ok, ok, m se nèg Laplèn. Ok. For life. Mizik m ap fè lontan, li nan san m, m te kwè depi lè m te nan vant manman m. Ou wè sa m di w lan? Tande bout bagay nan vant manman w. Yeah! Melodi a se pi gwo priyorite ke Bondye te ka ban mwen, paske m fè l deja ansanm avè l. Epi tou ou konnen, nou p ap evolye isi. Ok. Nou avèk Omega El Fuerte, Repiblik Dominikana avèk Akon, Convict Latino. Ou di Ding Ding Dong, mizik sa ki se Ding Ding Dong, kisa li anonse? Èske li anonse yon albòm, yon demo, yon mixtape? Ok, so albòm nan. Prezante moun yo tou, bagay yo anpil. Yeah, m konn sa, m konn sa. Bagay yo anpil. Ayiti pral gen nan men l. Paske mwen m vin chanje bagay yo pou m byen di w. M pa vin rap ni bagay konpa non, m vin fè music. Yeah. Tout bagay yo nèt nan men.